Bon, jodi an, mwen vin pou m pale de yon bagay ki te rive m. Sa gen kèlke mwa depi m pa t janm pale de sa. Men jodi an, mwen vle pale de li. E, m pa raple m se te ki jou. Wi, mwen sonje ki jou. Se te menm jou Thanksgiving nan. Tout moun t ap fete. Se te yon gran jou pou tout moun isi. Nou konnen, menm jan moun yo rele fèt kodenn nan isi. Tout moun t ap fete. Mwen te pran machin mwen, mwen te sòti. Si n ap gade la nan ekran an, n ap wè sa m poste a. Se te kawotchou machin mwen. Se pa yon sèl la non. Epi m pake machin mwen yon kote. Gen yon moun k ale nan kawotchou machin mwen an pike l. Se pa yon sèl kawotchou al pike. Pike gate, gate nèt. Se pa pou di l fè ti twou plat non, l gate nèt, chire l. Mwen pa fè ni de ni twa, mwen stat machin mwen. M sòti. Ou konn sa k fè m pa fè sa rive pi lwen? E pou m byen di nou, mwen se yon pitit sòyèt menm jan avèk nou tout nèt. Mwen anpil nan nou menm la. Mwen konn kote m sòti. E mwen konn sa m vin chèche. Moun ki fè l la, m te kapab jwenn li trè fasil. Paske lè w t ap fè l la, pa gen moun ki wè w non. Men pa bliye, nou p ap viv Ayiti. Se Ayiti tout sa w fè, w fè l nèt. Isi, non. Se yon bagay ou pran, w al pike kawotchou machin mwen. An pwen tou nan machin mwen. Ou konn sa? An pwen tou nan machin mwen. E pa konnen m pa konnen sa pou m fè non. Men moman m rive m jwenn machin mwen plat, m te kapab rele polis. Lè polis vini, y ap vin tcheke, y ap jwenn anprent ou nan machin nan. Y ap konn kiyès ki fè l. Y ap rive sou ou. Lè sa w pral peye yon krim. Ou konn se yon krim ou fè. Sa w fè a, a ki l reponn? Li reponn avèk ke si w te jwenn mwen se ou mwen menm ou t ap pike. Isi, yo jije sa pou krim. Se te yon krim ke w fè. Men, mwen pa t vle pou sa rive pi lwen de la, mwen pa t rele polis. Men se pa egare m egare, m jis pa reflechi menm jan ansanm avèk ou. Paske si w te reflechi menm jan avèk yon moun nòmal, menm jan a tout moun, ou pa t ap fè l. Paske tout moun pa reflechi menm jan. M swete w menn, ou reflechi, al panse, e pou sa w te fè a pa fè l ankò paske e li ka mennen w lwen. Ok. E mwen menm m gon pwoblèm avèk trèt. Moun ki trèt. La, n ap viv avèk yon kominote ki se Ayisyen. Ayisyen an, m konnen l trèt anpil. Anpil. An menm tan, bon m tou fè mesaj sa pase, m ap di respè pou ti mesye yo ki toujou ban m love la e ki toujou renmen m. E respè m ni pou sa k pa renmen m yo tou paske m konnen nou. Genyen devan w yo renmen w men dèyè w y ap pale de ou, sa rele trèt, nou konn se sa k rele trèt lan. E mwen menm genyen ki pale byen de mwen dèyè m, genyen ki pale byen dèyè m, genyen ki pale byen devan m, m konnen yo. Respè pou Evens. Evens, m ap salye w man. Respè pou Jean Bony tou paske m t al nan fèt, m t al fè yon fèt pou yo premye janvye a e ki te byen akeyi m, byen apresye m. E Evens te kanpe l te di m Don Willy, ou pa yon moun ki pou ap bwè nan mitan gwoup moun. Mwen menm, m ap ba w m ap ba w yon iglou biyè. E l te pran yon iglou biyè, li vin mete l devan m. Li di, li mete l devan w lan, pa kite pèsonn vin sou li. Ou konn pou ki rezon l fè l? Se paske l konnen gen moun ki pale byen de mwen devan m, men dèyè m, ki pa zanmi m. Ki sa l ye? E gon yon afè de jalouzi. Mwen menm, mwen pa yonn nan moun e ki anmèdan. E tout moun gen defo pa yo, mwen gen defo pa m. Mwen gen defo m. Pa gen moun ki pa gen defo. E gen anpil nèg m konnen ki pa vle m like pale avèk fanm yo. Mwen menm, m plen zanmi fi. M plen zanmi fi. Si w ap gade nan riyèl kote m rete a la, tout ti medam yo, y ap vin frape pòt mwen. Don Willy ou la, y a antre nan chanm mwen. Men, yo se zanmi m, yo pa mennaj mwen. M pa gen dwa manyen yo lèd, m pa gen dwa mete men sou yo, m pa gen dwa fè anyen avè yo. Yo se zanmi m. E menm jan yon patnè te ka vin lakay mwen, Don Willy ou la, ouvè pòt la. Èske m pral manyen patnè a? Men non! E menm jan fi a tou, se yon moun li ye tou, li ka byen avèk yon gason. Ok? Men mwen menm, diferan. Gen nèg, lè yon fanm byen avèk yo, yo mèt pa kouche fi a, yo pral di wi yo kouche fi sa. Gen nèg m konnen, yon fi di yon bèl bonjou, y al di a, jan m wè fanm sa pale avè m la, si m met may m ap bon wi, m ap ka kouche l wi, pou bèl bonjou a. Gen nèg mwen konnen, yon fanm fè yon jès avè yo, oubyen fanm nan te parèt la, li te apwoche moun nan, li bay yon li fè yon jès, se kòmsi renmen fanm nan renmen l pou l kouche avè l. M konnen sa. Mwen menm m pa yonn nan nèg sa yo. Mwen pa yonn nan nèg k ap al kanpe nan mitan gwoup nèg pou m al fè djòlè, m te kouche yon fanm, mwen pa t kouche. Mwen pa yonn nan nèg ki pral fè djòlè nan mitan gwoup moun, si m byen avèk yon fanm pou m di m kouche l. Se jan nan fason ke, se yonn nan rezon ki fè ke tout medam yo, yo byen avè m. Gen ki konn esplike m koze yo, men yo pa janm tande koze yo nan lari. E pa gen moun ki pa bezwen moun, nou tout bezwen moun. Mwen menm pran egzanp sou tèt pa m. Mwen leve yon dimanch, m al jwe Monvi. Men m pa t kapab paske m pa t santi m nòmal. Epi mwen fin jwe, mwen pa oke, men m di ti medam yo m t ap jwe Monvi avè yo, m di a m pa santi m nòmal non. M pral nan emèjennsi. Mwen leve, m pran machin mwen, mwen kondwi. M al nan emèjennsi. Lè m rive lopital la, yo di m sa m genyen, m di bon, m jis pa santi m oke. Enben, yo ban m kabann. M fè nwit la lopital la. Yo voye m vini nan maten. Yo di m pa gen anyen. M pa gen anyen, met aparèy sou mwen, tout bagay, tout sa yo. Yo di m pa gen anyen. M vin lakay mwen. Lè m vini, m vini, m pa dòmi. M al regle aktivite travay mwen. Epi mwen pa t ka travay paske m pa t oke. M kite yon moun ap fè sa m te gen pou m fè a. Epi m vini lakay mwen. Epi gen yon moun ki di m konsa, pa kouche sou kabann nan paske pou doulè a, paske m still santi doulè a, malgre yo di m pa gen anyen men m santi doulè a. Epi li di m kouche atè, mwen kouche atè. Epi nan madi, pou m leve m pa kapab. M kouche atè, pou m leve m pa kapab. Malgre m kenbe kabann nan pou m pran api pou m leve kanpe m pa kapab. La menm m fè yon apèl. E m di konnen tèl bagay m kouche men m pa ka leve non. Epi yon moun ki gentan vini wè mwen vre, li leve m, li mete m sou kabann nan. Mezanmi, m pap ba nou manti, m fè yon semèn, se moun k ap benyen m, moun k ap ki pote m bon mwen, gen bagay, gen moun ki fè pou m pa t espere avèk sa. Epi an menm tan tou, bon m tou felisite fiyèl mwen tou. E Loudina Blanchard E Loudina Blanchard Fiyèl mwen Tout moun konnen kòm Dina Se te fiyèl mwen, m te batize maryaj li. E lè l tande ke parenn li pa ka mache, pa ka kanpe, li te achte yon pomad trè chè. M pa jwenn, m pa wè pomad lan la, se rès pomad la te rete. Li achte yon pomad trè chè. Li vini di parenn, ou wè pomad sa a, li trè efikas, pase l nan senti an, paske se te pwoblèm senti ke m te genyen. Epi, m fè sa, e li te vrèman efikas, vrèman li te ede m. E mwen gen moun ki te sipòte m, mwen gen moun ki te mennen m, ki te benyen m nan moman an. Bon, m p ap site non moun sa yo. M p ap site non yo, paske m p ap site non moun. Pa gen anyen w fè pou w pa jwenn li an retou. Se sa fè m di w, ou fè mal, w ap jwenn mal, ou fè byen, w ap jwenn byen. Mwen menm, mwen fè byen. Men tout sa m fè, mwen toujou rejwenn yo bak. Menm ke pa nan menm menm moun nan non, m ap jwenn li nan non yon lòt. Anivèsè mwen, ban m montre nou. Anivèsè mwen, m te pandan anivèsè m gade m wè yon moun ki pote sa pou mwen. Nou wè sa? Se yon pafen li ye. Nou wè ki sa l ye? Se yon Bleu Chanel, yon pafen. Yon kado. Men li. Ban m debouche l pou m fè nou wè. Nou wè li? Se te yon kado. Ke vle di, pa gen anyen w ap fè pou w pa jwenn li an retou. Moun nan parèt nan men m, mwen lonje yon papye kado ban mwen, lè m ouvri l, m wè sa k ladan l. Epi n ap gade pou yon pafen chè li ye. Moun nan konnen ki jan de pafen m sèvi paske l toujou pran bon sant pafen sou mwen. M pa yon kokorat. E li pa pote yon pafen kokorat ban mwen tou. E se sa fè m di tout sa w ap fè nan lavi, w ap jwenn li an retou. E m ap tou felisite Flobens ki te fè, m t al fè yon pwogram pou li lòtrejou, anivèsè pitit li. Li di a Don Willy, men kès byè sa a pou ou, li pa pou lòt moun. Ki vle di nèg yo retire m nan mitan ipokrit yo. E vrèman vre, yon gwo kès byè ki gen 24 grenn byè anndan li, ki pa t menm debouche, mwen k ouvè l, mwen k dekachte l. Tou sa yo, respè menn, respè pou ou, pou tout moun ki renmen m yo, respè pou nou tout. Pou moun ki pa renmen m yo tou, paske se pa tout moun ki kapab renmen w. E pou m byen di nou, mezanmi aprann viv. Mwen la, mwen la, mwen se moun tout moun. E ou ka pale byen de mwen devan m, men dèyè m w al pale mal dèyè m, men ou pa konn a kiyès w ap pale de mwen menm. Gen yon moun ki fè yon travay lòtrejou, mwen konnen. E m te gen yon bagay ki te pase m, epi sa vin arive. M p ap pale de sa, m gen pou m pale de sa aprè, m ap rive sou sijè sa. Paske pou moun ki ta anvi ke Don Willy depòte nan peyi a, m gen pou m vin sou sijè sa, afè depòtasyon an. Se pa sèl mwen, gen moun, gen anpil moun la, gen moun ki ta anvi pou nou ta depòte. Se sa k ta fè yo byen. Men ki vle di nou pa enpeche pèsòn. Menm jan m di nou an mezanmi, e mwen menm, mwen ede, malgre e pa genyen m genyen, e pa di w, e pa genyen pou genyen pou ede. Ou pa bezwen gen pil, ou pa bezwen gen pil lajan pou ede. E ou kapab ede. Mwen menm se sa k fè m lakay mwen, m mete tout afè m lakay mwen, mwen gen denon mwen, mwen gen bagay mizik mwen, m gen konpitè m. Epi m chita lakay mwen, m bwè byè. Pou evite yon seri de ipokrit. Mesye, Don Willy pa nan fanm pèsòn. M pa renmen fè sa e m pap fè l. E de jan de jalouzi nou genyen an, retire l. M ka konprann lè m nan mitan nou, nou santi ke nou gen yon grenn, yon grenn etranj nan mitan nou wi, but mwen menm, mwen pa, mwen pa, mwen konn kote m sòti. Mwen konn kote m sòti. Mwen se yon pitit yon malere menm jan avèk nou tout. E mwen menm ki anvi viv. K ap travay trè di pou viv. Ok? E sa m te vin fè pase. Se mesaj sa m te vin fè pase la. Ok, mèsi.